Nouvèl sa a, tout gason dwe konnen l. Men sa k rive yon eleman nan lye de travay li. Li gen yon demwazèl fi li byen ansanm avè nan lye de travay li. Demwazèl la jwenn mwayen, li di entèl, ou sonje m te envite w nan yon pwogram, ou pa t ale, vini m montre w foto mwen te abiye m t al nan pwogram nan. Manzè rale telefòn li, li montre patnè a, l kòmanse defile foto montre patnè a. Patnè a menm menm, pandan tifi a ap defile foto, patnè a wè manzè fè yon foto a kilòt ak soutyen. Li jis di demwazèl la, a, kilòt ou bèl wi. Demwazèl la di, a, e pa sèl kilòt mwen ki bèl non, mwen gen bèl devan. Kounye a patnè a nik ri, li pa di manzè anyen. Kounye a, lè patnè a fin deplase, li fin gade foto l deplase l ale pou l al fè delivri, paske se non konpayi, m p ap site non konpayi a. Kounye a, lè patnè a soti deyò pou l al met ba yo nan machin li pou l al delivre yo, manzè al nan twalèt la, l tonbe kriye. Kounye a, lè l ap kriye, l ap kriye, tout moun ap mande l sa l gen ki fè l ap kriye a. Manzè di konsa, entèl pran men l, li peze dèyè l, epi li peze bouboun li. Moun yo di l konsa, ale nan biwo travay la, ale nan ofis la, al di men kisa entèl fè w. Manzè li menm kòm yon enbesil vrèman, l al nan biwo a, l al di men kisa entèl fè l devan yon pakèt moun. Lè yo kouri soti deyò y al rele patnè a, lè patnè a vini nan ofis lan, yo di apa w entèl di w fè l tèl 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 bagay. Misye di mwen menm m pa konn bagay konsa non. M pa konnen m te manyen dèyè entèl non. M pa konnen m te manyen devan entèl non. Poukisa entèl, poukisa w fè sa? Poukisa w fè manti sa sou mwen? Tifi a la, l ap diskite, l ap diskite, sa w konnen manzè te bezwen fè yon lajan. Paske m wè peyi sa genlè fè anpil jèn fanm fou, manzè genlè te bezwen fè yon kòb sou patnè a. Ou wè kijan manzè al dèyè fè kòb la sou eleman? Kounye a kisa w konnen eleman fè? Konpè a tonbe kriye. Li di al nan kamera al verifye pou nou wè si m te manyen dèyè entèl, si m te manyen devan entèl. Enben lè y al verifye, yo wè patnè a pa antò, yo wè tout jès demwazèl la t ap fè a. Enben e manzè k deyò nan travay la, e pa eleman. Rezon k fè m mande w pou w pataje videyo a, se paske m konnen gen anpil jenn gason k ap pran pòz bon jèn jan yo, pòz tchòtchò wè yo. Lè w wè yo nan lye de travay yo, mache koze bèl ti fanm, mache koze fanm. Ou menm si w pa poze w, jan distwa sa yo ap rive w, w ap menm pèdi djòb ou, w p ap menm konn kòman ou pral peye bil ou. Ou wè sa k manke rive yon jèn gason? A vle di, videyo sa mari w dwe wè l, zanmi w dwe wè l, yon pwòch ou sipoze wè l. Pataje videyo sa pou je yo tonbe sou li, pou si yo ta gen entansyon al koze yon fanm nan lye de travay yo, pou yo stop. E pa sèl nan lye de travay ou ka jwenn yon fanm ou koze. Ou ka jwenn yon fanm lòt kote ou koze. Poukisa l oblije nan lye de travay ou? Poukisa? Enben sa se yon bèl egzanp li ye. Se yon bèl egzanp.